Sa k ap fèt, sa k ap fèt, ou sou Valide. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou. Nou pral fè yon retrospeksyon de tout mizik konpa ki te make ane 2022 a. Pou nou fè klasman sa, n ap kòmanse pa mizik ki fè pi piti views yo pou nou rive nan sa ki fè plis views yo. Rete branche, n ap pran ti poz, n ap tounen talè. Valide, se yon espas ki pèmèt ou eksprime w di sa w panse de tout pwojè ki sòti, de ki mizik, ki hit, ki atis, ki valide. So, ann gade epi kite yon kòmantè. Va, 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 valide. Ok, nou retounen aprè poz lan. Jan nou sot tande an, pa bliye kite yon kòmantè, di ki mizik ki valide pou nou, ki mizik ki te plis rive sou nou pandan ane 2022 a. Nou gen pou nou li kòmantè yo pou nou ka pran lòt videyo, nou pral fè yon top 5 de mizik ki te plis make ane 2022 a. San nou pa prete, nou pa pèdi tan, n ap kòmanse avèk ventyèm nan. An ventyèm pozisyon, nou gen Pwofite de Esther L2 feat Will. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 1 milyon views sou YouTube. Mizik sa te sòti 10 me nan ane 2022 a. An diznevyèm pozisyon, nou gen M ap viv pou kont mwen de Jude Jean Platel feat Bob Kayou. Mizik sa te sòti 7 mas 2022, nan moman n ap fè videyo sa la, mizik sa gen 1.3 milyon views. An dizuityèm pozisyon, nou gen M ap fon lòt wout de Jeff Prosper. Jodi a mwen deside fò m ale, ale. Pa prete plas mwen se pa bò kote w, bò kote. Mizik sa te sòti 5 out nan ane 2022 a. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 1.9 milyon views. An disetyèm pozisyon nou gen Non m pap afiche de Mibelle Brun. M pap afiche, m pap afiche non. Si w pa ka wè Zazou pral damou, mèt ale. Mizik sa te sòti 7 avril nan ane 2022 a. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 2.3 milyon views. An sèzyèm pozisyon nou gen Mawozo de Oswald. M ba li plizyè randevou mwen poko janm ka wè l. Li pa vle nèg mawozo. Li toujou kite w sou li lè ou voye DM. Li pa vle nèg mawozo. Malgre mizik sa te sòti 21 mas nan ane 2021 an, mizik sa te still make ane 2022 a. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 2.4 milyon views. Pa bliye kite yon kòmantè, di ki mizik ki valide, ki mizik ki te plis rive sou ou pandan ane 2022 a. Rete branche, n ap pran ti poz, n ap tounen talè. Valide, se yon espas ki pèmèt ou eksprime w, di sa w panse de tout pwojè ki sòti, de ki mizik, ki hit, ki atis, ki valide. So, ann gade epi kite yon kòmantè. Va, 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 valide. Ok, nou retounen aprè poz la. An kenzyèm pozisyon nou gen Jay Beatz, Mwen Fwenk Bouke, featuring Darline Desca and Misty Jean. Mizik sa te sòti 10 me nan ane 2022 a. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 3.1 milyon views. An katòzyèm pozisyon nou gen Gabel featuring Rutshelle Guillaume, Poko Pare. Se verite, menm di m renmen w, men se pa yon rezon pou lanmou sa tounen yon fwèt. Santiman pa peche. Mizik sa sòti 27 janvye nan ane 2022 a. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 3.7 milyon views. An trèzyèm pozisyon nou gen Kite m montre w, yon konpozisyon de T-Vice e Phyllisia Ross. Kite m montre w. Kite m montre w. Mizik sa te sòti premye septanm nan ane 2021 an. Malgre mizik sa te sòti nan ane 2021 an, men moun yo te still ap konsome l nan ane 2022 a, yo te vrèman apresye l. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 3.9 milyon views. An douzyèm pozisyon, nou genyen Crush la, Vanessa Désiré featuring Wendyy. Baby ou se crush la. Ke mwen se youn nan crush sa. Konnen ke w se crush la. Chak jou m leve m ap Mizik sa sòti 17 jen nan ane 2022 a. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen. 4.2 milyon views. Nan onzyèm pozisyon nou gen D-Singer, Mwen bouke selibatè. Mwen di mwen bouke, bouke kat moun k ap byen pase nan tele yo wi mwen bouke, bouke chache mwatye kè m ki antere. Mizik sa sòti 13 me nan ane 2022 a. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 4.7 milyon views. An dizyèm pozisyon nou gen Blondedy Ferdinand feat D-Perfect, Podyab yo. Yo di mwen s on fanm ki enposib, ou se yon gason difisil. Men se tan ak laj ki pral ban n larezon. Mizik sa te sòti 13 septanm nan ane 2022 a. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 4.7 milyon views. Pa bliye, pa bliye kite yon kòmantè, di ki mizik ki te plis rive sou ou, ki mizik ki valide. Ekri non mizik lan oubyen non atis lan, epi ekri valide dèyè l. Konsa, nou gen pou nou li kòmantè yo pou n ka pran lòt videyo jan nou te di w lan, pou n ka pran top 5 mizik ki te plis make ane 2022 a. Rete branche, n ap pran ti poz, n ap tounen talè. Valide, se yon espas ki pèmèt ou eksprime w, di sa w panse de tout pwojè ki sòti, de ki mizik, ki hit, ki atis, ki valide. So, ann gade epi kite yon kòmantè. Va, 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 valide. Ok, nou retounen aprè poz lan. Jan nou sot tande an, pa bliye kite yon kòmantè, di ki mizik ki valide pou nou, ki mizik ki te plis rive sou nou pandan ane 2022 a. An nevyèm pozisyon nou gen Oswald. Mizik sa titre Ti Doudou. Se konsa m renmen w ti doudou. Mwen pran feeling nan ou. Enpèfeksyon se sa k fè m tonbe pou ou. Se konsa m renmen w ti doudou. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 5.6 milyon views. Mizik sa te sòti 7 out nan ane 2021 an. Sa fè 2 fwa nou jwenn Oswald nan top 20 an. An uityèm pozisyon, nou gen Jije m de Kaï featuring Medjy Enposib. Jije m, jije m, avan w ale. Fòk ou jije m, jije m, avan w ale. Mizik sa te sòti 31 out nan ane 2021 an. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 6.8 milyon views. An setyèm pozisyon, nou gen Joey Dwèt File, Fè m voye. Desann pi ba cheri fè m voye, fè m voye cheri wo. Fè dega cheri fè m vole, vwayaje. Mizik sa te sòti premye fevriye nan ane 2022 a. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 7 milyon views. An sizyèm pozisyon nou gen Confusion de Djapot featuring Esther Surpris. Cheri pa fè m mal oh, pa fè m mal oh. Se vre ke anpil nan nou pa bon, men m garanti w mwen diferan. Mizik sa te sòti 14 avril nan ane 2022 a. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 7.2 milyon views. Pa bliye ke se yon retrospeksyon de tout mizik konpa ki te make ane 2022 an ke nou ap fè. Pa bliye kite yon kòmantè, di ki mizik ki valide, ki mizik ki te plis rive sou ou. Ekri non atis lan oubyen non mizik la nan kòmantè la. Mizik ki gen plis validasyon an, se li menm ki ap nan top 5 e lòt videyo ke nou gen pou nou fè yo lè nou fin li kòmantè yo. Rete branche, n ap pran ti poz, n ap retounen talè. Valide, se yon espas ki pèmèt ou eksprime w, di sa w panse de tout pwojè ki sòti, de ki mizik, ki hit, ki atis, ki valide. So, ann gade epi kite yon kòmantè. Va, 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 valide. Ok, nou retounen aprè poz la. Jan nou sot tande an, pa bliye kite yon kòmantè, di ki mizik ki valide pou nou, ki mizik ki te plis rive sou nou pandan ane 2022 a. An senkyèm pozisyon, nou gen Koupab de Kaï featuring Bedjine. Di w se ou ki koupab. Ou pran lanmou pou yon jwèt tande. Ou pa gen dwa ban m chay pote. Mizik sa te sòti 6 jiyè nan ane 2021 an. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 7.5 milyon views. An katriyèm pozisyon nou gen Wid, mizik sa titre Kole. Poukisa se ou menm pou valè lòt ki fè plis pase? Mizik sa te sòti 28 fevriye nan ane 2021 an. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 8.7 milyon views. An twazyèm pozisyon, nou gen Bedjine. Mizik sa titre Tout va bien. Sa fini vre, ou devalize vre. Men yon solèy ki te leve, menm nan nwit. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 13 milyon views. Mizik sa te sòti 28 jen nan ane 2022 a. An dezyèm pozisyon nou gen Enposib. Mizik sa titre Sa pa love. Kijan m pral di fanmi m yo kè m kraze, m t avè w nan boul figi yo. Menm lè yo pa. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 16 milyon views. Mizik sa te sòti 3 desanm nan ane 2021 an. Nan Top 20 sa a, nou kwaze anpil mizik ki te sòti nan ane 2021 an men ki kontinye ap fè wout yo nan ane 2022 a. Mèsi paske ou rete nan fen videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl lan, like epi kite yon kòmantè di ki mizik ki valide, ki mizik ki te plis rive sou ou pandan ane 2022 a. An premyè pozisyon nou gen Pwomèt mwen avè m w ap ye de Kadilak feat. Bedjine. Pa nwi pou m ranpe, nòmalman pou m mete w kanpe. Pa nwi pou m ret san manje. Nan moman n ap fè videyo sa, mizik sa gen 21 milyon views. Mizik sa te sòti 4 desanm nan ane 2021 an. On sèl fason ou ka rete konekte ansanm avèk nou se abòne avèk chanèl la epi peze ti klòch notifikasyon an. Konsa lè nou lage yon videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou. Se te yon reyèl plezi pou m te avèk nou. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo. Valide, se yon espas ki pèmèt ou eksprime w, di sa w panse de tout pwojè ki sòti, de ki mizik, ki hit, ki atis, ki valide. So, ann gade epi kite yon kòmantè. Va, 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 valide.